M te egare, m te egare, m te egare, yeah. M t ap viv nan yon mond ki rich, konprann? M ap viv nan yon mond ki rich, men mwen t ap viv san konesans. Kisa m vle di pa la? M gen anpil nan nou ki ap gade videyo sa, e videyo sa ap itil nou anpil, anpil, anpil. Paske majorite nan nou Ayisyen, n ap ede lòt moun rich, poutan nou menm n ap mouri pov. N ap ede lòt moun kapab manje, poutan nou menm n ap mouri grangou. N ap ede lòt moun pou yo kapab byen abiye, poutan nou menm nou pa ka mete yon bèl rad sou nou. N ap ede lòt moun pou yo kapab moute avyon, men poutan nou menm nou pa ka achte yon bisiklèt. Eben, sera, seta. Avèk Salmis David, nou pral konnen tout estrateji nou menm tou pou nou kapab ede tèt nou. M ap di w sa, e m toujou di nou sa, moun nou wè ki reyisi yo, se pa dòmi yo dòmi yo leve, yo reyisi non. Pandansetan m ap di w sa, nan moman ke n ap pale la, gen anpil ti jèn, anpil ti jèn fè de gwo sakrifis pou yo kapab gen lajan. Pa antre nan bagay konsa. Gen anpil ti nèg ki nan trantèn, ki nan ventèn yo, ou tande nèg la di w li rich, nèg la di w li gen lajan, nèg la di w li milyonè, li vwayaje nan tout peyi. M ap di w sa. Pa baze sou sijè sa. Men m vle w baze sou yon sijè ki rele travay. Yon sijè ki rele m ap travay avèk fòs mwen. Lè yon moun mande m kòman m fè gen sa m posede pou m kapab esplike w. Gen anpil nèg k ap di w yo rich, yo gen mwayen, paske mwen e sa k ap fè entènèt la, anpil ti jèn, yo gen kòb, men mande yo kote yo jwenn kòb la, en, kijan yo fè posede kòb sa, yo pa ka esplike w zanmi. Pa antre nan yon bagay konsa. Men m pral esplike w kòman ou kapab devni yon ti antreprenè, yon ti antreprenè tou piti, e konsa, pezape, w ap kapab vin devni yon gran antreprenè. Pa bliye, nou genyen plizyè modèl, nou genyen plizyè modèl, plizyè modèl nou kapab swiv. Diran jounen, nou chita sou entènèt, pale, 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 tande moun k ap di sa yo pa bezwen, ap tande de moun ki p ap fè anyen pou nou, ou konprann? Sa n ap tande yo p ap itil nou anyen. Ou konprann? Ou rich zanmi m, ou gen lajan, sa pa enterese m. Men mwen menm, fò m chèche filyè pa m nan pou m kapab posede de goud tou. Pa bliye, nou tout ki vin sou tè a, nou pa vin rete, tande zanmi m. Nou vin fè de, twa jou. Men de, twa jou nou vin fè a, li ta bon pou nou viv de, twa jou sa. Li ta bon vrèman pou nou byen viv li. Men byen viv li a, sa pral depan de Bondye nan syèl la, an premyèman, an dezyèmman, sa pral depan de ou menm ki vizyon. Waw, m fè anpil erè nan vi m zanmi. Ou konn anpil erè m fè? Anpil erè m fè yo, se ke m ap esplike w pou pa fè yo tou. Erè m fè yo, m te toujou met nan tèt mwen, plis ke m pa soti nan yon fanmi ki gen kapasite, ki milyonè, mwen menm m pa ka posede anyen. Pliske m pa soti nan yon fanmi ki ka posede yon machin, mwen menm m pa ka posede yon machin. Pliske m pa soti nan yon fanmi ki posede yon chato, m pa ka posede yon chato. Non zanmi m, nou prale pi lwen ke sa pou n di w ke sa manman w pa t posede, sa papa w pa t posede, ou menm ou ka posede l. Men sèl bagay w ap di, avec Dieu, nous ferons des exploits. Ou konprann? Ou kapab posede l. Men yon sèl bagay pou met nan tèt ou. Pa met nan tèt ou anyen negatif. Mete nan tèt ou tout bagay pozitif, epi travay sou sa k ap pase nan espri w la. Men m ap di w yon bagay, pa okipe okenn moun ki ap eksite w pou al fè sa ou pa t dwe fè. Pa al pran pwen ka dyab, piga w ale achte pwen, paske lè w achte pwen an, pwen an gen pou l mande w regleman pou gen lajan. E ou p ap dòmi an pè tou zanmi. Men m ap di w sa, lè w travay, ou vin devni yon antreprenè, se biznis ou ki ba w lajan, se sa w konn fè ki ba w lajan, lè sa ou pi fyè de ou, e sosyete a ap kapab pale de ou tou. Anpil nèg ap di yo rich, yo gen lajan, o wi, e mwen gen plis kòb, bagay. Sa pa enpòtan. Mande youn ladan yo kòman yo fè lajan sa yo, yo pa ka di w, yo pa ka esplike w zanmi m. Paske majorite ti jèn yo kounye a, yo foure tèt yo nan pran pwen pou yo gen lajan. Nou menm nou pa prale la. Nou prale pou n travay. Konprann, zanmi m, ou menm k ap tande videyo sa a, w ap travay ak moun, nou pral esplike w kòman w pral kapab, avèk ti lajan w ap touche a, w kapab vin devni yon gran antreprenè tou. Konprann? Paske se pa maji bagay yo ye. Yo fè n konnen tout bagay se dyab, se dyab. Poutan nou gon Bondye nan syèl la ki gen tout pouvwa. Konprann? Nou gon Bondye nan syèl la ki ka ban, ki ban nou entèlijans pou nou kapab fè anpil bagay. Men, èske nou pratike yo? Èske nou pratike yo pou nou kapab rive reyisi? Konprann? Reyisit ou, li depan de ou, li pa depan de manman w, li pa depan de papa w. Sa ka rive ou pa t fini lekòl, sa ka rive ou pa t fè inivèsite, sa ka rive fanmi w pa t ap panse pou ou, oubyen yo pa gen mwayen pou yo panse pou ou, men ou menm, jounen jodi a, ou ka panse pou tèt ou. Ou ka panse pou tèt ou, zanmi. 20 tan, 30 tan, li pa twò ta pou posede sa ou ke ou te anvi posede. Pa bliye abòne avèk chanèl la, nou ap vini avèk plis videyo pou ou kòm etan antreprenè. Pou kapab devni yon antreprenè. Nou ap vini avèk plis videyo pou nou. E lè sa ou pral konprann. Ou pral konprann e w ap remèsye nou tou. Mèsi, babay. Se te zanmi w, Salmis David. Abòne, pataje. Ou menm ki ap swiv nou sou TikTok, se toujou Salmis David. YouTube, Salmis David Official. On love.